Administrasyon Moïse lan ap fè tout sa l kapab pou anpeche kowonaviris lan fè twòp dega nan peyi a. Se pou sa, nan jou k ap vini la, solisyon idwoalkolik, sa nou rele hand sanitizer an, pral disponib pou sèvi popilasyon an. Sou enstriksyon Prezidan Repiblik lan, Ekselans Jovenel Moïse, yon ekip teknisyen medikal Fakilte Medsin ak Famasi Inivèsite Notre Dame nan tèt kole ak APH gentan ap travay ak diferan enstitisyon sanitè peyi an nan lide pou prepare hand sanitizer k ap pral ede pèp la konbat kowonaviris la. Pierre Hugues Saint Jean se prezidan APH. Genyen de wo plase nan pi wo nivo nan Leta a, donk laprezidans, ki te antre an kontak avèk APH, kote yo te deside di nou ke yo gen de matyè premyè ki disponib, yo ki ap mete a dispozisyon nou, e ke nou menm matyè premyè sa yo, de konsè avèk fakilte de medsin, avèk tout etidyan, etidyan fakilte de farmasi, de farmasi Leta, e avèk etidyan de farmasi UNDH, de l'Université Notre Dame d'Haïti. Donk nou menm nou travay ansanm avèk famasyen yo, nou pwodui de solisyon idwoalkowolik pou tout peyi a. Donk pou tout enstitisyon sanitè ke MSPP avèk Leta pral gen pou l distribiye nan tout peyi a. Pwodiksyon solisyon idwoalkolik k ap fèt nan Fakilte de Medsin nan respekte tout nòm yo. L ap aji rapidman sou viris yo ak anpil efikasite. Popilasyon an, nan sans sa, ap kapab itilize l san kè kase, paske se yon pwodui ki teste epi byen verifye, daprè sa teknisyen an ap esplike. Gen alkòl 95, nou gen alkòl 70, men o depa matyè premyè la, pwodui ke nou genyen, pwodui de baz la, se te alkòl 95, men nou oblije ramne alkòl 95 la a yon alkòl 70 degre, paske se alkòl 70 degre a ki gen efikasite ke n ap chèche a. Donk se, l ap aji trè rapid, li gen efè bakterisid, virisid e fonjisid, sètadi l ap tiye viris, l ap tiye bakteri, l ap tiye chanpinyon. Donk mentnan, se nou ramne l a 70 epi nou mete emolyan ladan li, ki fè ke lè w ap pase pwodui sa nan men w, w ap santi ke l soup. Teknisyen laboratwa yo pwodui anviwon 1000 galon chak jou. Pou kounye a, gen 4000 galon ki deja estoke. Administrasyon Prezidan Jovenel lan, atravè Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, ap distribye pwodui sa gratis nan diferan enstitisyon sanitè sou tout teritwa nasyonal la, nan benefis popilasyon an. Depi pandemi kowonaviris lan rive nan peyi an, Prezidan Repiblik lan ak tout ekip li pa sispann poze aksyon pou limite dega kovid 19 la sou peyi a. Gouvènman li an deja ap travay sou pwodiksyon plizyè milyon kach nen pou pwoteje popilasyon an. Li mete kanpe yon komisyon miltisektoryèl pou byen jere pandemi an ak anpil lòt inisyativ pou anpeche kovid 19 la fè twòp dega sou popilasyon an. Pa bliye kowonaviris lan reyèl, respekte tout prensip yo, tankou pa bo moun, respekte 3 pa distans lè w ap pale ak moun, rete lakay ou si pa gen bezwen, paske se mèt kò ki siveye kò.